Salut, bonsoir à tous et à toutes. Kòman nou ye? Kòman nou ye? Mwen espere ke nou byen ansanm avèk Jezi. Jodi an la, mwen pote yon ti demonstrasyon pou nou. Nou pral di si m manti ou di mwen si se verite m ap bay. Si se verite m ap bay, na va kòmante, na va like videyo an, na va di ke wi, se verite mwen bay. M pral montre nou lè nasyon yo gen mari yo k ap sòti, kijan, kòman yo aji. Lè se amerikèn nan gen mari k ap sòti. Wow, my husband! You're beautiful, my love. I love you so much. Lè se fransèz la ki gen mari l k ap sòti. Oh mon Dieu, regarde-moi ça, qu'est-ce qu'il est beau mon mari, tu es très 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 beau. Faites attention à toi, je t'aime beaucoup mon amour. D'accord? Lè se dominikèn nan ki gen mari l k ap sòti. Dios mío, mi papito, qué hermoso. Te amo mucho, ten cuidado, por favor. Ok, mi amor? Lè se ayisyèn nan ki gen mari l k ap sòti. Kounye a kote w pral la? An, m la pou kont mwen w ap abiye w pou ou abiye w konsa pou mete rad sou ou? An, m konnen, nan fanm ou prale, pa lòt kote w prale, nan fanm. M konnen w gen fanm. Yo di m ou gen fanm wi, m jis pa di anyen. Men w pa wè ou mete rad sou ou lè w pral jwenn fanm ou. Men m pa kache de di w, e kote w prale a, la w ap rete. Ou pap dòmi nan kay la aswè a. M pou kont mwen la, olye w rete ansanm avè m kounye a w mete rad sou ou pral wè fanm ou, tou ret kote w prale a. M fè w konn sa.